Mesdames, Messieurs, bonjour et bonsoir à toutes et à tous. Se emisyon Réveillez-vous, Jésus à la porte ki ateri nan moman ke n ap pale a. Avec le serviteur Wesley Fils-Aimé. Je suis très heureux d'être avec vous cet après-midi sur cette radio et sur cette fréquence. Se pi gwo frekans ki gen anndan Kilikou la, wi. Pli presizeman nan Chili. Laptop, radyo, televizyon. Gad yon bèl emisyon non, Jean Renald. Le PDG, PDG, PDG Dumoulin Jean Ronel, se Dumoulin Jean Ronel. Mezanmi, m pral ba nou adrès la. M konnen, m pa pral lage mizik lan non, san m pa jwenn 200 moun. Frè Dondji, frè Jani, nou deja debloke. Tout dam legliz evanjelik an nou fredone pou nou di. Nou pa ka kòmanse emisyon an san nou pa ale kote Papa Bondye. Nou konnen m te deja di nou, nou sou radyo Laptop, Radio Televizyon Entènasyonal de Chile, avèk sèvitè Wisly Fils Aimé. Se li menm li ye. Dieu le Père en Jésus-Christ, Papa Bondye m ki nan syèl la. Se ou ki di Alfa Lomega, le kòmansman e lafen. E se ou ki di nan pawòl ou yon chay chaje twòl ou, pote l ba ou avèk anpil, anpil lafwa pou ka beni nou. Dye Toupisan, mwen se yon lòm, mwen lòm pa pafèt, m konnen avèk Sentespri w ou ka padone tout peche m yo nan moman an. E beni sila ki pral prete m ekout yo, oditwa ki pral prete m ekout yo, ki pral tande si bèl emisyon Réveillez-vous et Jésus à la porte. Tèt chaje. Mete jenou atè, Bondye pral panse a ou. Gen sila ki lopital, ki nan lari, sou plas piblik, ki pa gen kote pou yo dòmi, Dye Toupisan, m panse avèk pouvwa Sentespri w, ou ka ede yo nan moman. Bondye pral panse a ou. Pa tande sa y ap di. Dye Toupisan, ranpli m ak Sentespri w, pa kite se pawòl pa m k ap degaje, se pawòl pa w ki pou degaje, Senyè, pou beni sila e sa ki bezwen delivrans nan moman. O Bondye, ede m non. Dye Toupisan, beni nou, beni PDG nou ki Dumoulin Jean Ronel, se yon bèl PDG k ap travay di, se pa sèl radyo an sèlman l genyen non. S on pwodiktè tou. M konnen gen moun ki pral gen pwoblèm paske m dèyè mikwo sa, yo pral mande kiyès. Se Wesly Fils-Aimé akonpanye avèk PDG m. Dye Toupisan, sila ki lopital, ki nan lari, ki pa gen kote pou yo dòmi, sa k ap imilye, sa paran mete deyò nan moman, Senyè, m panse avèk pouvwa Sentespri w, ou ka ba yo yon tras wout pou yo wè kote pou yo met pye yo. Dye Toupwisan beni tout zanmi ki sou rezo sosyo k ap viv live sa, Senyè beni yo atravè emisyon sa ki Réveillez-vous que Jésus à la porte. E zanmi m k ap viv live la e pa di na gen tan non, nou konn lè nou te fèt e nou pa konn konbyen nou rete. Eseye konprann sa m ap di nou an la. Gen moun ki di pa janm anyen, kote m kloure a, se ou k konnen. Jezi beni sila yo ki pa ka travay e ki gen kat nan men yo nan moman ki pa gen kote pou yo travay Senyè wa beni yo, wa ba yo yon koutis Senyè Dye Toupwisan pou yo keeping yo, pou yo enjoy yo. E ke vi Chili a se yon vi ki difisil san travay, you don't want nothing. Dèfwa doktè konn di pa gen espwa pou ou, mete jenou atè. Dye Toupwisan, mwen pa priye yon kantite moun ki di e kriye, mwen priye w nan non Papa Pitit la e di Sentespri. Kote m ale a, se ou k konnen. Ale m ale. Gen moun ki di p ap janm. Gen moun ki di DG nou p ap janm anyen, DG nou se kòl l ap bat, this that. Nan Jezi gen espwa wi, DG ap pase wo! Tèt chaje. Mari yo meprize depi lè yo fin marye yo pa ka anfante. Ou pa ka anfante depi lè w fin marye se lage kò w bay Jezi Kris lage lafwa w pa gen anyen ke Bondye a pa ka fè. Gen ki nan lari ki pa ka manje ki pa gen kote pou yo dòmi Senyè nan moman an fon wout pou yo Letènèl Dye Toupwisan e m konnen w kapab. Dèfwa se pwòp fanmi ki enpeche w pase. Dèfwa se pwòp fanmi w, pwòp zanmi w ki enpeche w pase mezanmi lè w tande se fanmi ki dèyè w wa konnen se yon dyab k ap manje w epi se fanmi ki leve dèyè w. Oh Bondye ede sila ki bezwen travay nan moman an a 4 nan men yo pa ka travay tèt chaje. E 704 yo menm. Gen moun ki di pa janm anyen kote m kouri a se ou k konnen. Maestro Fedner, Maestro Fedner m konnen w pa ka ou live la, ou live, w ap wè live la kanmenm. W ap wè live la, Maestro Fedner. Radio a se laptop, laptop, radio televizyon Internacional de Chile, Radio Unica Pro. Frè Dondji, frè Jani. Ou ka rejwenn DG a nan 8 22 e 6 23 21. Se sou nimewo sa a w ap rejwenn DG a. Ou pa ka pa jwenn WhatsApp lan. DG a se non konplè li se. Dumoulin. Jean Ronel. Jan w wè m sou rezo sosyo ap byen pase a. E Dumoulin Jean Ronel wi k ap byen fè l konsa. Ou pa ta renmen menm jan avè m? Wood, m konnen w pral gen pwoblèm. Se direktè radyo a Wood. Apre mwen menm, se Alèz k ap vini e depwè Wood. Alèz. Tèt chaje Alèz. Bondye pral pase avèk tout moun k ap live, k ap viv live la sou rezo sosyo yo. Bondye pral pase avè nou. Mezanmi, se livre kè nou bay Jezikri Wa dè Wa, epi w ap wè kòman bagay yo fasil. Si jodi an la mwen ka avèk DG e Dumoulin Jean Renel, m a DG a, m chita dèyè yon mikwo, m ap byen pase e non e atis lan. Tèt chaje. M konnen ou pral gen pwoblèm wi. Kounye a m pral ba nou adrès lan se Santa Luisa. Nimewo 144 nan dezyèm bilding lan se la nou statire. Tout moun k ap fè maryaj, jan m konnen chak fen mwa gon maryaj ki tonbe anndan lakou Kilikou la, mezanmi, nou pa gen de moun pou nou rele, se Jean Ronel, se yon pwodiktè serye, mezanmi se pa fè lwanj non, atis lan kapab. Lavi a difisil. Chimen an pa t janm fasil. Ou gen de moun pou rele nan moman an. Sa w pè? Sourit sourit zòt 14 vèsè 14. Sa son jwèt li ye. Manman Jezi ap pase avè. Si m te wè Junior Joachim m ta kore li. Suite Widson Jean de Zenith FM. Tèt chaje. Widson m konnen w pral kontan wi paske ou gen yonn nan elèv ou ki te pase nan CPM an Ayiti wi paske an Ayiti wi t fè m lonmen non l la. Si l te nan lakou Chili m t ap pran pòz m pa konn non l wi. Si w bezwen vin menm jan avè m, menm jan a DG a, menm jan a Wood, ou ka rive nan CPM, bon m pa konn adrès la non, men lè m te ladann se te Mayi Gate m te ye. Bò èpòt la, tèt chaje. Pa wont se lè kwi a nan men w. Tout sa w fè nan vi an, li te ekri deja. Piga w wè lè kwi a nan men w panse se yon gwo bagay li ye. Demen si Dye ve, bay Bondye lafwa w, w ap wè kòman Bondye ap pase avè w. Ede yo non Senyè Dye Toupisan, ede yo non Papa. Nan moman yo bezwen prezans ou Senyè Dye Toupisan. Al demare sila ki mare devan pòt devan pòt ougan yo. Gen sila ki dezespwa nan moman an. Senyè Dye Toupisan, pa okipe pawòl fanmi ap di e zanmi ap di. Maestro Djene, E Maestro Djene. Bondye di nan pawòl. E Jack Raleigh. Vini jwenn li. M pral fè yon kraze kite sa. M pral fè yon kraze kite sa. Mwen pral pati. Nou gen pou nou rejwenn mwen. Dimanch k ap 27 lan, se nan lè sa n ap rejwenn mwen live aprè legliz. M ap salye tout moun k ap swiv live sa nan lakou Kilikou la. Pli presizeman Radyo Betèl, non, non se pa Radyo Betèl, se Legliz Betèl Internacional de Chile, dirije pa le sèvitè, le pastè reveyan Gary Belize. N ap rejwenn mwen, se bò 2 zè pou 3 zè, se nan lè sa m ap gen emisyon dimanch aprè legliz.